Direktè jeneral lapolis la, Léon Charles, frape ankò. E fwa sa, direktè a fache nan dènye nivo akòz de polisye sa ki te tonbe nan Dèlma 2, kote l deklare se Jimmy Cherizier alyas Babekyou an pèsòn ki tire polisye sa. Donk, medam, matmwazèl e mesye, lanmò polisye sa se dènye kou ki pou touye koukou a, jan ti pwovèb kreyòl la te kapab di l, paske bandi yo franchi liy wouj la. Aprè yon reyinyon CSPN, sa k pase, sa k pral fèt nan Pòtoprens, franchman, 3 nan gonmye pa wè l pou bandi yo. Ebyen, atravè de videyo sa ou pral gen chans tande, konprann ansanm de mezi lapolis pran pou l kapab trake bandi nan tout zòn metwopolitèn nan. Yon lòt bò, Premye minis Claude Joseph pale de ansanm de mezi k ap pran pou eleksyon kapab fèt nan peyi a. Men avan, li enpòtan pou ke peyi a gen yon klima de sekirite. Kòm nou konnen tou PM nan te gen chans patisipe nan yon asanble jeneral nan l'ONU, ebyen nan videyo sa ou pral gen chans konnen kisa ki di, kisa ki fèt e ki desizyon ki pran. Aktyalite a ap mennen nou an Repiblik Dominikèn kote ke imigrasyon bwote fanm kou gason tankou lo patat pimpe yo nan peyi Dayiti. Moun ap kriye, moun ap rele, atò moun fou yo ranmase, yo foure nan machin nan voye tounen. Donk, malgre moun t ap mande pitye tanpri souple, ebyen medam, matmwazèl e mesye, ou pral gen chans viv moman sa e konprann nan ki sitiyasyon ke divès Ayisyen ap viv an Repiblik Dominikèn. Mwen envite w rale ti chèz ba w, chita konfòtableman, Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se toujou yon plezi pou n enfòme w, m pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, Pa ezite aktive klòch notifikasyon paw la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w Fouco. Yè, nou te gen chans prezante w yon ti kont e repons kont sa se te anana oubyen grenad. Mèsi a chak fanatik ki te pran san yo, ki te pran tan yo kòmante, sa te fè n plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, nouvo kont nou genyen, dlo rèd. Dlo rèd, pa ezite kite eleman de repons paw la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Jan ke n te anonse w, ebyen, Direktè jeneral lapolis la, Léon Charles fache, li nève e sesi l di m pa nan bagay konsa, fòk ke polisye yo sispann tonbe tankou bèt. Ebyen, Direktè jeneral la deklare ak bouch li, li wè menm ke se Barbecue ki tiye polisye Simo sa ki se limaj Gasley, ki se dènye polisye yo ap gen chans asasine pap gen lòt ankò. Donk, pou jan ke l pale a, pou m byen di. Bandi yo rive nan limit yo, yo franchi liy wouj la. Men, jan yo frape baz, menm jan yo frape baz krache dife a se menm jan an yo ap pase pran tout bandi. E nan moman la, lapolis ap sèvi ak tout fòs li pou l trake bandi. Atravè yon voice ki t ap sikile sou rezo sosyal yo, Babekyou te konfime menm ke se li menm ki fè sa e l responsab sa ki pase a. Paske li pa t gen chwa e l te an danje. Donk, li pa deside mouri lach, li ka mouri pandan l pran kout bal men afè ret kanpe epi nèg vin mare l la, bagay sa pa egziste. Ebyen, DG pnh la deplore zak piyaj ki te fèt nan mache Ti Toni, ki se youn nan pi gwo depo pwodui alimantè ki sitiye sou wout Gonayiv la. Donk, se gang G9 ki fè l, li di l klè. Bagay yo depase limit. San n pa bliye nan Matisan, sa fè plizyè jou depi ke Ti Lapli li menm ansanm ak Krisla ap fè zam yo chante tout chanson k genyen. Donk, medam, matmwazèl e mesye, tout aktivite nan antre sid la konplètman paralize pou m byen di 4 depatman nou genyen Lwès, Sid, Nip ak Grandans. Donk, DG pnh la anonse divès nouvèl mezi k ap pran pou ke yo kapab sekirize tout Pòtoprens lan, seke l e anpeche bandi menm leve tèt yo e pou yo kapab arive trake tout mete yon kote. Mwen envite w tande direktè jeneral lapolis la nan diskou l. Kòm nou konnen l, dènye ka asasina polisye yo, li fèt yè aprèmidi par le fameux chef de gang Jimmy Chérizier, komineman koni kòm Barbecue. Misye te la an pèsòn, li fiziye polisye a. Polisye a an dèy ankò yon fwa akoz de aksyon bandi ki depi 2 semèn ap atake, tiye polisye. Lapolis la deja pran dè mezi pou n monte de operasyon nan fyèf nèg sa yo. Nou frape deja fyèf krache dife, jan yo rele l la. Nou pran dispozisyon pou n kadriye tout zòn anba lavil la a la rechèch de bandi ki panse yo ka kontinye asasine, tiye polisye. Se yon sitiyasyon kote nou menm nou di, ils ont franchi la ligne rouge. E lapolis la pran tout mezi pou li mobilize tout fòs li pou trake mesye sa yo. Premye dispozisyon ke nou pran, se anonse eta dalèt. Tout polisye konvoke nan komisarya yo e n ap monte operasyon pou nou kapab ogmante prezans lapolis la avèk polis administrativ atravè lè ri e monte operasyon avèk lè zinite espesyalize ki antrene pou sa, ki fòme pou sa, pou nou kontinye trake bandi yo. Malerezman, nou anrejistre o kou de la joune dè zak de piyaj. Nou pran dispozisyon nan zòn ke n gen enfòmasyon ke sa pral fèt apati de aprè midi an, nan zòn wout ayewopò, nan tout zòn ke bandi yo kapab pozisyone yo pou yn fwa de pli pou yo seme le trouble nan vil la, nan peyi a. Mwen fè apèl ak tout polisye an deyò de dispozisyon ke nou pran, ke nou di nou nan baz, pou ke nou rete ansanm pandan ke n ap panse ak polisye ki tonbe yo, nou gen pou devwa pou n pwoteje popilasyon an, malgre sitiyasyon difisil. Mobilizasyon, mobilizasyon PNH la, pou ke nou vin pi fò, pou ke nou pi prezan, pou ke nou chèche mwayen tou pou nou monte plis operasyon apati de aprè midi an, aswè a, jiskaske nou retabli lòd atravè lavil. Mèsi bokou. Si DG a di l avèk je l li wè ke se Barbecue ki tiye polisye, bon kot DG a te ye la menm? Ki kote DG a te ye pou sa l pa t tou pran Barbecue? Oh mezanmi pou w di ou konfime ke se li k fè l menm, sa vle di sèvis entelijans lan ki ba w bagay la konsa, sèvis entelijans lan pa t gen zam nan men l tou pou l te wè Barbecue anlè a, men antouka nou espere ebyen jan ke l ap di a ansanm de mezi k ap pran pou yo mete sekirite nan peyi a, nou ta renmen sa fèt paske gen anpil moun ki ta renmen tounen lakay vin pran plezi men akoz de sitiyasyon peyi a ap travèse nan moman la, Tout moun se kouri yo ap kouri puiske yo pa kapab, yo oblije kite mèt koze yo nan koze yo paske se yo menm ki gen kontwòl pye l ansanm avèk tèt li. Eleksyon ensekirite, chèf gouvènman an pale aprè PM nan antre nan peyi a, kòm nou te konnen li t al patisipe nan yon rankont Konsèy Nasyonal Sekirite Dèzetazini nan vil Nouyòk, ebyen, Vwayaj sa a se te e bi vwayaj sa a se te renouvle devan Konsèy Siperyè Nasyonzini an pou kapab òganize eleksyon kredib, onèt pou ke e pouvwa a kapab ale jwenn yon lòt moun ki pase nan eleksyon ki eli 7 fevriye 2022. Ebyen medam, matmwazèl e mesye nan kad entèvyou sa a ke PM Claude te bay aprè ke l te fin kite peyi Lèzetazini, l te tou pwofite pase pran dosye bandi a e l fè yo konnen jou a pa twò lwen pou yo. M envite ou tande Premye Minis Claude Joseph. Kite m salye dabò tout manm laprès ki fè deplasman pou vin kouvri pwennprès sa aswè a. Li yon ti jan ta, men mwen vrèman remèsye nou pou sipò nou. Kite tou dabò m rapid, mwen fè yon ti pase sou vwayaj mwen Nouyòk, kote m t al entèveni devan Konsèy Sekirite de l'ONU. M sèten ke anpil nan nou ki la a, nou te kouvri evènman sa a. Donk, objektif la se te al renouvle angajman ak detèminasyon Prezidan Repiblik la devan Konsèy la pou òganize bon jan eleksyon pou 7 fevriye 2022, nou kapab asire yon pasasyon de pouvwa a yon lòt prezidan ki eli demokratikman. E dikou, renouvle pèsonèl politik la, paske nou konnen ane 2021 an, se yon ane elektoral nan tout nivo. Se te vreman avèk anpil satisfaksyon mwen te wè manm Konsèy Sekirite yo, yo tout san distenksyon kwè ke se eleksyon nan ane sa k pou òganize pou anpil kontansye politik vide e pou gon transfè pasifik pouvwa nan dat 7 fevriye 2022. Donk tout moun ki t ap swiv evènman sa, tout manm Konsèy Sekirite ki te entèveni, sa ki te konstan nan pozisyon yo, se nesesite pou òganize eleksyon e yo ankouraje egalman dyalòg antre tout aktè yo. Kòm nou konnen kesyon sekirite a se yon priyorite pou mwen antanke chèf CSPN nan. Se pou sa m pa pèdi tan. Mwen tounen sot New York talè a. Li gen yon 3 zèdtan de sla. Mwen deside òganize yon CSPN an tout ijans. Pou mwen dabò genyen yon ide de dènyè dispozisyon ke pnh la li adopte, men egalman pou m konnen kisa k pase nan dènye 48 è yo. M ap pwofite prezante senpati mwen bay fanmi polisye Simo Limage Gasley ki tonbe ayè nan zòn Dèlma. M ap prezante senpati m tou bay kòmandman Simo a ak tout lòt frè dam polisye a ki pèdi youn pami yo. M ap asire yo ke krim sa a li p ap rete enpini. Mwen konnen jodi a polis nasyonal la li te bay yon pwennprès. Men li enpòtan nan pèmanans ke nou mete kanpe nan rezidans ofisyèl premye minis lan pou n enfòme popilasyon an tanzantan sou mezi e dispozisyon ke n ap pran pou nou ba yo sekirite pou yo vake aktivite yo. Nan sans sa, m ap pase nou direktè polis nasyonal Dayiti a ki pral eksplike nou dènyè dispozisyon ak mezi ke yo menm yo pran pou asire sekirite chak grenn moun nan popilasyon an. Mèsi. Jiska prezan, ebyen, medam, matmwazèl e mesye, bagay yo poko twò fasil pou prezidan kou kasasyon an, René Sylvestre, aprè ke l te fin teste pozitif nan kowona, ebyen franchman bagay yo kòmanse pa dous malgre anpil tantativ t ap fèt pou ke l te kite sant ospitalye ke l ye a pou l ale nan lòt peyi pou l al pran swen, ebyen yo pa ka transpòte l akoz ke e sistèm respiratwa a pa mache twò oke. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, jiska prezan sitiyasyon sante prezidan kou kasasyon an trè enkyetan. Donk, kesyon k ap poze, èske se pou move kou yo te prepare pou nou nan dosye kowona sa, puiske nou pa ka, nou pa kapab konprann kòman mesye dam yo ap pran kowona, kòman kowona sa fè anvayi konsa, ki kote de nouvo varyan sa yo soti, kiyès ki vin avè yo donk, an se sans, ministè sante piblik ak popilasyon, bagay yo myèl nan men w, humm, degaje w, pran kontwòl sitiyasyon puiske nou pa ka kite pèp la li menm, li peri nan sa k ap pase a la. Medam, matmwazèl e mesye, enfòmasyon yo pa fini la. Kòm nou konnen, sitiyasyon k ap dewoule ant Ayiti ansanm avèk Repiblik Dominikèn nan kòmanse bay gwo pwoblèm nan lemond. Ebyen, jiskaprezan, imigrasyon pa bò isit pa sispann depòte Ayisyen voye tounen. Nou sonje, ebyen yè nou te gen chans tande e Doktè Claude Joseph li menm, premye minis la ki t ap bay detay sou dosye rivyè Masak la ke Leta ayisyen ap konstwi yon kanal irigasyon. Donk, lè n ap gade kòman yo ap trete Ayisyen, ebyen an Repiblik Dominikèn, yon kote nou di ala lapèn, men yon kote nou di l bon. Men, yon kote tou nou kapab di se fòt dirijan nou yo. Men lè n ap di dirijan nou yo, dirijan nou yo, se ki dirijan? Paske moun k ap dirije nou yo, se pami nou yo soti. Ki sa k lakòz, ebyen lè yo fin pran pouvwa, yo chanje, se lajan sèlman yo wè, E poutan, yo kite pèp la li menm l ap soufri. Paske, lè w debake nan peyi yon moun, ou konnen w pa legal, gen de bagay ke w pa fè. Dabitid, lè w rive an Repiblik Dominikèn, w ap gade Ayisyen, konpòteman yo, franchman, w ap di, sa k ap pase konsa? Èske yo vle pi alèz pase Dominiken an k ap viv nan peyi yo? Èske kòmsi yo vle fonksyone menm jan? Paske, lè w kite lakay ou pou afè pa bon, antanke jenn fanm, antanke jenn gason, Lè w rive nan peyi moun yo sa w fè se di w travay pou legal. Imedyatman w legal, ebyen sa k pral pase, w ap kòmanse fè lajan. Lajan w ap fè a, w ap save money, epi w ap envesti yo nan divès pwojè, epi la a, yo pral wè ke yo gen enterè nan ou pou yo kenbe w nan peyi a. Men lè w debake nan peyi moun yo, ou kòmanse bwè tafya depa midi. Lè w fin kòmanse bwè tafya depa midi a, sa vle di nan kè jounen an, kou l setè nan aswè sa w fè, ou pran kòd ou voye nan do w, w al nan klèb w al pran plezi w. A kilè w ap antre? W ap antre a inè di maten. Lè w fin antre a inè di maten an, sa k pral pase? Ebyen w tou kouche w al dòmi, ou pral releve ankò nan demen maten a dizè. Lè w leve a dizè a sa k pral pase? W ap just, w ap tcheke bagay pou w manje, imedyatman w fin manje, menm mood la anyen pa chanje, nan pita ankò menm kout bwa. Donk, sa k pral pase? W ap toujou wè mesye dam sa yo fè tout tan yo sou entènèt ap fè kisa? Ap tcheke. Si se gason, tcheke fanm lòt bò ki pou jere yo. E ti medam yo tou bagay la konn rive yon moman yo tèlman pa bon pou yo se sa k fè w toujou tande Ayisyèn yo kite peyi Dayiti sa yo al fè yo al lave boutèy an Repiblik Dominikèn. Se paske lè yo rive, yo tèlman wè ti dominiken ap pran plezi l alèz li dis li dat li lakay li li menm. Epi ou menm ou lè w vini, ou konfòme ou rantre nan li menm jan, ou tonbe pran plezi, ou tonbe bwè, ou tonbe sesi e gen plezi, gen kote pou pran plezi. Donk, ou bliye ki kote w soti, poukisa ou te mete kò w deyò, ebyen sa w tande a ou tou lage nan libètinay tou. Epi tou, lè w vin lage nan libètinay sa a, sa k pral pase, ebyen, ou kòmanse ap ouvè kò w, ou bliye si se yon paspò ki te gen nan men w, ou bliye si ke w gen pou al tcheke sou fwontyè a pou ke w mete w legal nan peyi, ou bliye bagay konsa, ebyen sa k pral pase, Lè imigrasyon pran w, li pa bezwen konnen, li just bwote w, li foure w nan yon vye machin. Atò w ap gade kòman Ayisyen ap pete kouri, vole baryè, bon, pye w te ka kase, kou w te ka kase, w ap vole, w ap kouri pou imigrasyon pa pran w, pou yo voye w tounen. E imedyatman yo pran w tou, yo fè foto, yo pibliye sou sit la, yo di w ke yo depòte w paske w t antre ilegal. E jan yo pral voye w ale sou fwontyè a, se tankou Anpe moun, m pa kache di w, tankou ti bèt, yo pran nou tout, yo boure nou anndan machin, pipi kenbe w pipi la, twalèt kenbe w twalèt la, paske yo p ap kanpe mete w atè pou met, pou fè w ni pipi ni twalèt, epi yo vini yo pran w yo vide w sou fwontyè a. Si ke yo pran w, w te gen moto, w te gen machin, nenpòt sa w te genyen nan peyi a, sa y ap fè, yo just pran w avèk sa w te genyen nan men w nan, yo just voye w ale ansanm avè l. E se si gen de moun ki fè tout tan yo an Repiblik Dominikèn, ki pa janm konn sa k rele Ayiti, oubyen jan m te kapab di l, ki soti Ayiti depi trè trè lontan lè yo te piti, tout sa yo genyen se an Repiblik Dominikèn epi yo pran w yo voye w tounen konsa. Kounye a la, sa w pral fè, w pral oblije try pou pase ilegal ankò. Men poukisa nou pa kapab mete tèt nou an plas pou nou rann nou legal nan peyi moun yo? Paske m ka konprann ke w te vini ilegal, men try pou gen paspò. Try pou ke ou gon rezidans, ou gon cedoula, lè yo kontre w omwen yo a gon ti respè pou ou, men lè nou rive yon kote nou tèlman degrenn gòch, nou tèlman renmen libètinay, nou bliye si se afè pa bon k te mete nou deyò, ebyen lè nou rive nou tou lage nou pou nou tou antre nan savann nan tou n ap pigale. Donk, an Repiblik Dominikèn, medam, matmwazèl e mesye, donk wi yo se yon pèp ki rasis, M pa gen pwoblèm ansanm avèk sa, tout moun ka fè rasis jan w vle, byen ke sa pa sipoze fèt, e men yo trè nasyonalis. Donk, an se sans, pwoblèm yo genyen avèk Ayisyen, m pa kache di w nou se yon pèp Non sèlman edikasyon nou pa fèt, men nou trè endisipline. Paske kòman w te ka konprann pou w antre nan yon kay, epi moun nan fèmen w kay la, lè yo rive w maltrete batiman moun yo. Ou sal li, vye grès, ou kole tout bagay, ou fè tout desen, ou fè tout madjabrèt. Kounye a la, lè yon lòt li menm li vini, malgre ke l diferan pa rapò avèk ou menm, yo pa vle anfème w paske yo konnen ke w pral kraze batiman, ou pral sal li. Mezanmi leve nivo a, menm si lakay ou t on ti jan bèt, ou t on ti jan malpwòp, ou te gen san kochon an nan ou paske w konnen nou te fè sakrifis avè l, men lè w rive kay moun yo, ranmase pye w, e pran bagay yo, leve nivo a pou ke nou menm nou kapab omwen gen yon ti respè. Jan n ap di l, kilè Ayisyen ap gen respè a, ebyen premye bagay ke pou nou fè se respè pou nou gen pou tèt nou, epi aprè sa w ap wè moun ba w respè. Imedyatman ou respekte limit ou, imedyatman ou respekte sa moun genyen, ebyen yo menm tou yo ap genyen respè pou ou. Donk se pa dirijan nou yo ki kite peyi Dayiti ki vin viv, men nou menm pa rapò ansanm avèk dirijan nou wè nan ki eta ki mete peyi a, donk lè ou debake yon lòt kote, lè w ap viv sou yon lòt bout tè, ann eseye fè diferans lan, menm ke w pa moun men fè sanblan. M oblije di l konsa paske gen de konpòteman ou wè yo genyen nan lari a, paske gen moun ki kite lakay yo k vin pwonmennen sirèt, vin pwonmennen zaboka, ret lakay ou pwonmennen zaboka. Donk m kapab konprann ke klima de sekirite, men respè ke n ap chèche a, se nou menm ki pou ba l tèt nou l dabò. Se nou menm ki pou respekte tèt nou, ki pou respekte limit nou, ki konnen ke se imigran nou ye, se pase n ap pase, se yon sejou ke n vin fè, la pa peyi nou, Ayiti k peyi nou, pou nou aranje nou, ranje dosye papye nou, rann nou legal nan peyi a, pa fè vye zak malonèt paske m pa kache di w pa bor isit, tout lwa ki genyen nan konstitisyon yo a, yo ka menm envante yon lwa pou ou sèlman pou Ayisyen paske yo just bezwen pini w. E dèfwa lè okontrè y ap pale avè w, sa w kapab di se si si no lò si yon pa konnen e sesi, ou pral peye gwo amand e y ap voye w tounen. Donk se nou menm k ap sibi men pou w pa sibi, ret trankil se remèd kò e non sèlman sa tou, evite miyò pase mande padon. Si ke evite miyò pase mande padon, ann pran lavi nou an chaj, ann pran jenès nou an chaj, si w pa gen anyen w ap vin fè Repiblik Dominikèn, ret lakay ou, pa vin fè pil la, pa vin fè krèy la, donk jounen jodi a dosye krèy sa se yon bagay ki fèt tout tan an Repiblik Dominikèn paske bon yo pa ka manje, yo pa ka peye kay, ti medam yo oblije lage nan kay, yo oblije lage kò yo nan lave boutèy, yo oblije ap tcheke tout kote yon vye dyaspora k ka peye kay pou yo, men poukisa w te kite lakay ou? E se si lè w vini, si w fè lajan, ou ta try pou mete w legal, jere paspò, jere viza w, try pou aprann yon kou, aprann lang nan, gon metye nan men w, omwen wa gon papye nan peyi a, lè ke w prezante ansanm avèk papye sa yo ap di kèt a, nou gen enterè nan li, si l etidye nan peyi a kanmenm, yo ka pa vle pou w nenpòt gwo kote men kanmenm w ap jwenn travay, w ap kapab viv, men lè w rete sèlman se tafya sèlman w ap bwè nan peyi moun yo, wa di m ki avni w. Medam, matmwazèl e mesye, m ap di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen te kontan pase wè w e pote tout dènye enfòmasyon sa yo pou ou. M ap toujou konseye w pou pran prekosyon paske kowonaviris li menm li toujou evite. Lave men w, respekte distans sosyal yo, evite foul, evite kòkòday, evite kole ak moun, evite pran lang paske nou kapab pran maladi a nan tout sans sa yo. Mwen renmen w anpil, non pa m se Fouco. Mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun, n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir, à la prochaine.